Ok? Ok? Enben, sa n ap fè, nou prale sou aplikasyon sa ki se Chrome. N ap gade l sou ekran la, men ni Chrome, ann klike. Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. So, jodi a mwen retounen, sa fè kèlke tan depi ke m pa lage videyo sou kanal la. Jodi a mwen pote yon tutoriel ki vrèman enpòtan pou nou, sitou pou moun ki toujou ap di telefòn yo pa gen kapasite, konprann? So, jodi a mwen pote tutoriel sa pou nou afen ke nou kapab elimine seri de data ki se done sou telefòn nou, afen ke telefòn nou ka vin pi rapid, e sesi ke nou kapab siprime sit web lè nou antre ladan yo a, afen ke si yon moun al verifye telefòn nou pou l pa kapab wè men sou ki sit entènèt ke nou te antre. Ok, nan video sa m pral montre nou. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube sa afen ke nou kapab toujou jwenn video yo a chak fwa ke lè mwen lage yo. Ann antre nan video a jan m sot di talè a. Ya. Ebyen, sa ke nou gen pou n fè, pou ke nou kapab siprime done ke nou gen sou telefòn nou, afen ke telefòn nan kapab ti jan pi rapid, oubyen sit web ke nou te antre yo pou ke moun pa wè kote nou te antre. Ok? Ebyen, sa n ap fè, nou prale sou aplikasyon sa ki se Chrome. N ap gade l sou ekran la, men ni Chrome, ann klike sou Chrome. Ok? Nou klike sou Chrome la. Ok. Lè ke nou fin klike sou Chrome, li ban nou pati sa. Li gen dwa ban w lòt pati tou, men nou prale nan 3 ti pwen. 3 ti pwen ki anlè adwat la. N ap klike sou 3 ti pwen sa yo. Ok, lè nou fin klike sou 3 ti pwen sa yo, ebyen, nou prale kote ki di konsa, konfigirasyon, oubyen paramèt la. N ap klike sou paramèt la. Lè ke nou fin klike sou paramèt la, n ap chèche kote ki di konfigirasyon de sitios. Oubyen tou, e nan lòt lang, li kapab di l yon fason. Ebyen, konfigirasyon de sitios. N ap klike sou li. Ok, lè nou fin klike sou konfigirasyon de sitios, ebyen, n ap chèche kote ki di datos almacenados, ki vle di done, done almacén, yon bagay konsa. Sa va depann nan ki lang telefòn ou an ye. Ok? Ebyen, n ap klike kote ki di datos almacenados. Ebyen, nan paj sa, n ap gade, n ap wè se tout sit web ke mwen antre. Premyeman, n ap gade, sou sit web ke m antre plis la, li gen 21 MB li okipe sou telefòn nan. Sa k fè l pa plis, paske mwen toujou siprime yo. E sa k fè nou wè kantite espas li okipe sou telefòn nan pa anpil. Men ou menm ki pa janm fè sa, w ap wè li ka nan 200, li ka nan 300 MB. Ok? Donk, si n ap gade pi ba toujou, n ap wè gen ki a 0.95, 663 kilobay. Donk, sa se tout sit web ke mwen antre pandan nonb de tan ke m pa t siprime yo a. Men sa se tout sit web yo ki enpeche telefòn nan kòmsi yon ti jan pi rapid. Ok? Menm tou, sit web sa yo, si yon moun bezwen verifye telefòn ou an pou l konnen sou ki sit web ou antre, li kapab vin verifye yo la. Donk, sa ke nou gen pou n fè, n ap gade anba, gen yon pati ki ble, ok, li di konsa, borrar todos los datos. Ebyen, pou kapab siprime done sa yo, afen ke telefòn ou ka vin pi rapid, ebyen, n ap klike kote ki di borrar todos los datos. Sa pral depann ki lang telefòn ou an ye. Nou klike sou li. Ebyen, li di konsa, esta acción borrará 24 MB de datos y cookies que almacenaron los sitios. Ebyen, fò konnen, nou prale siprime 24 MB ki okipe almacén telefòn nan. Ok. Donk, ebyen, kisa nou gen pou nou fè la aktyèlman? Nou prale kote ki di borrar. N ap nèk klike sou li, epi n ap gade, n ap wè tout siprime. Ann lage pou nou wè. Ya, tout siprime. Kounye a, yo di konsa, aquí se mostrarán los archivos que guarden los sitios web. Sa vle di, nan espas sa la, lè ke ou antre sou yon sit web, se la ke tout ap vin anrejistre, k ap okipe espas telefòn nan. Sa se yon pati nan tutoriel ke m gen pou m bay yo. Donk, se tout sa m te pote pou nou jodi a. Ok guys, so se tout sa ke m te gen pou nou jodi a. M espere ke nou te renmen ti bout video sa. So, pa bliye. kontinye abòne avèk kanal YouTube sa pou ke nou kapab jwenn plis videyo chak fwa, chak lè ke mwen pibliye sou kanal YouTube sa. Se te avèk nou Evens. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!